Bonjou, bonswa zanmi ak fanatik nou yo ki toujou la pou nou, moun ki toujou ap sipòte nou. Jodi a nou kwè se yon plezi pou nou antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo sa a nou pote l pou ou jis pou nou felisite w, jis pou nou di w mèsi paske ou toujou patisipe lè nou lage yon videyo, ou toujou ban nou yon like, ou toujou ede nou pataje l, ou toujou kite yon kòmantè pou nou paske w ap ede nou avanse. Nou di w mèsi ankò paske travay la pako fini, ede nou fè chanèl la grandi, ede nou fè l avanse paske nou bezwen plis moun jwenn mesaj yo. Mesaj yo lè nou voye yo, lè nou mete yo sou YouTube oubyen sou Facebook, kèlkeswa kote w jwenn li an, ban nou yon like sèlman. Se sa m bezwen, ban m yon like pou m kapab avanse avèk chanèl la. Mwen pa mande w pou peye m, mwen pa mande w lajan, mwen pa mande w anyen ankò. Jis ban m yon like oubyen kite yon kòmantè pou mwen oubyen ede m pataje l pou rive jwenn plis moun. Paske mesaj yo nou vle plis moun rive jwenn yo zanmi m. Nou di w mèsi ankò paske w ap ede nou avanse avèk chanèl la. M kwè ke videyo sa li rive nan men w, wa pran an chay pou w ede nou fè l jwenn tout zanmi w yo. Kèlkeswa moun ou ta gen nan kontak ou, lè videyo a rive nan men w, rann nou sèvis. Pataje l ak tout moun. Pataje l ak tout zanmi w yo. Yo mèt di se peye m peye w pou sa. Pa gen pwoblèm. Men ede nou fè l rive jwenn moun yo. Nou di w mèsi, zanmi, mèsi tout fanatik yo. Epi avan nou fini, nou pote kèk konsèy pou ou. Nou pote kèk konsèy pou ou k ap ede w lan lavi w. E mesaj yo yo la. Nou di w konsa, konsèy nou pote pou ou yo, nou di w konsa, pran swen karaktè ou, paske li fòme destine ou. Tande sa m di w la, pran swen karaktè w. Lè m di w karaktè w la, jan w ye a, fason w ye a, ou mèt pran swen l. Renmen jan w ye a, renmen tèt ou. Mwen toujou di w sa, renmen tèt ou, kwè nan tèt ou, fè tèt ou konfyans. Toujou konnen ou enpòtan. Toujou ba tèt ou tout enpòtans. Konfye w lan ou. Ou konprann? Paske se ou menm ki dwe konfye lan ou menm premyeman, apre sa pou lòt moun ka konfye lan ou. Fè tèt ou konfyans. Konprann sa m di w la? Mwen di w konsa, pran swen, pran swen karaktè ou paske li fòme destine ou. Mwen di w ankò, pran swen abitid ou yo paske yo pral fòme karaktè ou. Se konsèy sa yo mwen te pote pou ou. Nou tounen di w ankò, pran swen karaktè ou paske li fòme destine ou. Nou di w ankò, pran swen abitid ou yo paske yo pral fòme karaktè ou. Nou tounen di w ankò ankò, gade panse ou yo paske yo pral vin mo. Gade panse ou yo paske yo pral vin mo. Se 3 konsèy sa yo. Se 3 bagay sa yo mwen pote pou ou. Premyeman, se pran swen karaktè ou paske li pral fòme destine ou. Dezyèm lan se pran swen abitid ou yo paske yo pral fòme karaktè ou. Twazyèm lan se gade panse ou yo paske yo pral vin mo. Nou di w mèsi anpil. Nou pa gen bouch ase pou nou ta remèsye w pou travay w ap ede nou fè a. Nou di w mèsi a ou menm ki toujou gade videyo nou. Ou menm ki toujou ban nou yon like. Ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou, nou di w mèsi anpil. Ke Bondye beni w. M kwè ke n ap tounen pou yon lòt videyo. Bòn joune e bon wikenn. A la pwochèn. Mwen renmen nou anpil. Se te frè nou, Renelly, ki te vin pale avèk nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Mwen renmen nou anpil zanmi m yo. Je t'aime. Dakò. Mwen ale, n ap tounen pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, anpil. Tchaw, tchaw.